Mesdames et messieurs, bonsoir ou bonjour nan lè w ap koute m nan. E nou salye w. Que la paix et la grâce de Dieu kapab ansanm avèk ou, zanmi entènot, e zanmi YouTube, e Facebook, WhatsApp. Se yon reyèl plezi pou nou kapab gen ansanm avèk nou nan yon etid biblik parèy. Premye sa m ap mande w pou w fè, pa bliye enskri nan kanal la epi aktive ti klòch la. Ok? Pou kapab toujou okouran de lòt postaj ke nou pral fè pou nou kapab kontinye avèk etid pawòl Bondye a. Se pa sèlman etid, nou konnen deja, se pa sèlman de spiritualité ke kanal nou an baze, li baze sur edikasyon. Nou genyen kou anglè, nou genyen kou pòtigè, e ou pral jwenn de bagay ki kapab beni nanm ou tou, epi anrichi konesans entèlektyèl ou. Ok, non pa m se Frè Jean Junior, pou moun ki pa konnen. Nou se yon fiti pastè, n ap etidye teyoloji, nou nan dezyèm ane e nan Brezil, e nan fakilte ki twouve li nan eta Paraná. Ok, e non fakilte a se IAP, e rete ki Maninga. Ok, e nou te kòmanse yon sijè ansanm avèk moun yo, men pa rapò avèk karantèn nan, nou oblije pran yon lòt mezi pou nou kapab kontinye l, ki se a distans. E sijè nou te kòmanse a, nou te pale sur la Bible, la parole de Dieu. E jodi a, nou pral pale sur sauver, sur salvação. Alò, moun yo te opsyone, yo te chwazi yon pati, yon moso kreyòl, yon moso kreyòl oubyen fransè epi pòtigè. Se sa k fè w pral wè ke etid nou yo, li fèt gen pòtigè melanje ak kreyòl. Nou te kapab di se yon tip de, se yon tip de fransè, fransè kreyòl. Nou li Bib nou an fransè, nou preche an kreyòl, e se yon bagay konsa. M panse ke w ap apresye l, m panse w ap kontan, paske w ap tou anrichi konesans ou tou entèlektyèlman palan, dakò? Ebyen, kouri pran Bib ou, mete Bib ou bò kote w, Bib fransè oubyen Bib kreyòl ou oubyen Bib anglè oubyen Bib pòtigè w, pou ke w kapab akonpanye nou nan sijè sa pou aswè a. Ok? Vamos lá. E jan ke m te di nou an, e sijè nou an se yon sijè sur sove. An pòtigè, o que Jesus ensinou sobre a salvação? Kisa Jezi te ansenye sou sove? Mwen renmen fè refleksyon sa. Le contraire de sauvé, kisa l ye? Perdu. Contraire de sauvé se perdu. Ebyen, pou gen moun sove, fòk gen moun ki pèdi. Pou m pale de sove, nou pral wè ke m pral pale de la perdition. Ebyen, an nou avanse pou nou wè ke la Bib di ke nan kòmansman, Dieu créa. Nan kòmansman, no princípio Deus criou os céus e a terra. Ok? Nan kòmansman, Bondye te kreye syèl la ak tè a, kreye tout sa k ladan l, menm ansanm avè w, nou te kreye pa Dieu. Men nou te kreye à l'image de Dieu. Ebyen, nou pral wè pi devan, e Bondye pral di ke tout sa l te fè, e yo te bon. Nan Jenèz premye vèsè 31, Genesis 1, versículo 31, viu Deus tudo quanto fizera, e eis que era muito bom. Houve tarde e manhã, o sexto dia. Ebyen, tout sa Bondye te fè, viu Deus, Bondye te wè, tout sa ke li te fè yo, yo te vrèman, vrèman bon, muito bom. Yo te bon anpil. Ann fè yon ti refleksyon. Se pa Bondye te kreye pwason? Ou pa renmen pwason? Moun ki renmen pwason, kòman l ye? Li bon oubyen li pa bon? Li gou nan bouch, pa vre? Ebyen, se Bondye ki te kreye l. E ou menm ki pa manje vyann, ou manje fwi, zoranj, mango, rezen, pòm, kòman yo ye nan bouch ou? Trè bon, pa vre? Ebyen, notre Dieu, ki se yon Bondye bon, ki sa l fè? Li fè bon bagay pou nou. Ebyen, tout sa Bondye te kreye, inclusive lòm. E si m ta poze yon kesyon, ou menm ki marye, èske mari w pa bon? Ah, pa bay manti non. Ou menm, mesye, èske madanm ou pa bon? Bon bagay! Pa vre? Ebyen, sa k fè sa, se paske Bondye ki te kreye, tout sa Bondye te kreye, te kreye bon. Ebyen, Bondye, se paske l bon ki fè l ka kreye bon bagay. Ebyen, nou konnen lòt la, li menm, an palan de Satan, ki sa l fè? Tout sa Bondye te kreye ki bon, ki sa l fè? Li menm, li pa ka kreye anyen ki bon, l ap chèche gate sa Bondye te kreye. Ebyen, pi devan, nou pral wè kòman l gate l. Ebyen, nan jaden an, nan vèsè 16, Jenèz 3, di ke, Genesis 3, versículo 16, diz que, E o Senhor Deus lhe deu esta ordem: De toda árvore do jardim, de toda árvore do jardim comerás livremente, livremente. Bondye bay yon lòd. Nan tout pyebwa ki nan jaden an, yo kapab kon manje libre, libre. Nan vèsè 17 la, li di, Mas da árvore do conhecimento do bem e do mal não comerás, porque no dia em que delas comerás, comereis, certamente morrerás. Nan vèsè 17 la, li di, men, pyebwa ki nan mitan jaden an, pyebwa conhecimento do bem e do mal, konesans de le bien et le mal la, le jou ou ta manje l, kisa k ap rive? W ap mouri. E kisa Satan te fè? Satan vini pou l gate bagay la. Li di Èv, ou mèt manje, ou p ap mouri, ou p ap mouri. E si m ta poze yon kesyon, kote Èv avèk Adan? Kisa Satan te di yo? Satan te di yo y ap vin kòm des dieux. Èske nou panse Bondye ka mouri? Ebyen, kote yo? Ebyen, lè w transgrese la parole de Dieu, le salaire du péché se kisa? Se la mort. Malgre Jezi te egzekite plan B a pou kapab sove yo, nou si e sèten nan Nouvèl Jerizalèm nan, nou pral gen posiblite pou nou wè Adan avèk Èv, paske yo repanti de sa yo te fè a. Men Bondye fè yo gras, menm jan avèk nou menm tou, e Bondye kapab fè nou gras. An nou kontinye pou nou wè kòman, ki kondisyon nati imen an te ye aprè le peche. Qual é a condição da natureza humana após o pecado? Nou gen Genesis 6, versículo 5, Salmo 51, versículo 5, Mateus 15, versículo 19, ke nou pral wè kisa, kòman nati lòm nan te ye aprè le peche. Genèse 6, vèsè 5, Sòm 51, vèsè 5, Matthieu 15, vèsè 19. Premye tèks lan se Jenèz. Jenèz 6, vèsè 5. Kisa l di? Viu o Senhor que a maldade do homem se havia multiplicado na terra, e que era continuamente mau de todo o desígnio do seu coração. Ebyen, Bondye, Senyè a, li wè ke mechanste lòm nan, li te miltipliye sou tè a, e te kontinyèlman, continuamente, mau todo desígnio do seu coração. Se te le mal ki te dezi kè. Kisa ki koz sa? Le péché. Kòman Bondye te kreye tout bagay? Tout bagay te bon. Pa t gen mal nan panse lòm. Men aprè lòm fin dezobeyi avèk la parole de Dieu, le mal vin enkane nan lespri. Yo pa panse avèk lòt bagay, yo panse avèk mal. Kè yo vin chanje. Kè de chè ke yo te genyen, yo vin gen yon kè de pyè. Ou kapab wè tèlman yo vin panse avèk mal. Kayen tiye Abèl. Ou konprann limit mal la? Kisa nan Sòm 51 di? Eu nasci na iniquidade e em pecado me concebeu minha mãe. Mwen fèt nan peche, nan inikite, e nan peche manman m te fè m. Matthieu 15, vèsè 19 di, Porque do coração procedem maus desígnios, homicídios, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos, blasfêmias. De kè nou procedem o quê? Maus desígnios, dezi mal. vini nan kè nou. Homicidio se tiye moun, se fè adiltè, se fè pwostitisyon, se vòlè, furtos, falsos testemunhos, fè fo temwanyaj, blasfèmias, se blasfeme, se sa ki vini nan kè lòm. Fè adiltè, tiye moun, kidnape moun, fè pwostitisyon, vann kò yo, vòlè afè moun, blasfème la parole de Dieu, se sa ki vini nan kè lòm aprè le péché. Ebyen, se konsa nou te pèdi. Nou pèdi anndan peche a. N ap benyen dan labou peche. Men nan kòman posso ser salvo? Kòman m kapab sove de peche sa? Ann gade kisa legliz katolik di. O catolicismo, ann gade o que que diz o catolicismo. Kisa legliz katolik di sou sove, kòman w kapab sove de peche? Igreja Católica Romana ensina que existem sete sacramentos e estes se relacionam diretamente com a salvação. Legliz katolik ansenye ke gen sèt sakreman ki dirèkteman relasyone a le salut, a sove. Dentro da doutrina católica, andan doktrin katolik la, os sacramentos estão diretamente ligados à salvação e, portanto, são extremamente necessários à vida cristã. Andan doktrin katolik la, sakreman sa yo, yo dirèkteman lye a sove, e poutan yo ekstrèmeman nesesè a vi kretyen an. Segundo ensina o catolicismo, uma pessoa que não esteja debaixo dos sacramentos católicos está totalmente fora da graça de Deus e provavelmente não alcançará a salvação. Segundo yo menm, selon yo menm, yo di w, yon moun ki pa anba sakreman katolik la, li totalman deyò gras Bondye a, e pwobableman, li pwobab ke moun sa, li p ap sove. Ou ta renmen konnen sakreman sa yo, sèt sakreman yo, premye a se batèm. Nou gen pou nou trete sijè batèm, ou pral wè ke sa yo fè a, li pa ta sipoze batèm, paske timoun pa ka batize, Labib di celui qui croira sera baptisé, sera sauvé. Nan kisa yon ti bebe kwè? Ti bebe a kwè nan lèt manman l, nan lèt pa, nan tete manman l. Li pa konnen. Si yo poze w kesyon de lè w te batize, kisa w sonje, w pa sonje anyen. Timoun yo dwe prezante yo tanp. Pi devan nou gen pou nou trete sijè sa. Dezyèm nan se konfimasyon, sa yo rele krisma ou konfimasyon. La confirmação. Eukaristia se twazyèm nan, sa yo rele lekaristi. Réconciliation ou pénitência, le sacrement de la réconciliation, appelé aussi sacrement de pénitence. Unção dos enfermos, l'onction des malades, aussi appelé sacrement des malades, anciennement, extrêmement, extrême onction. Ordem, sizyèm nan, l'ordination. E setyèm nan, matrimônio, le mariage. Wè m souliye nan wouj, Legliz katolik di si w pa fè 7 bagay sa yo, ou pèdi, ou p ap ka sove. M souliye setyèm nan an wouj. Pè a ki ba w losti, ki batize w, se la ki di w ke, ki ap onji w, ki di w ke li konfime w, si w pa fè sa yo, ou p ap sove a. Poze pè a kesyon èske l marye? Matrimony, se setyèm bagay pou fè pou sove. Èske pè a li menm li fè l? Èske pè a fè bagay sa? Ebyen, m panse w eseye konprann. Èske pè a pa ta renmen sove tou? An, kòman ou menm ou pa nan gras la, ou pa anba sèt sakreman yo, kòman ou vle pou m sove si ou menm ou pa anba l? Si ou menm ou p ap sove? N a gentan tounen sou sa. Ann nou avanse pou nou wè kisa Labib di. O que a Bíblia ensina sobre a salvação? Kisa Labib di sou sove? Romanos 5, versículo 12. Women 5, vèsè 12, li nan Bib fransè w la, li di, Portanto, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, e pelo pecado a morte, e assim também a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Menm jan pa yon sèl moun peche antre dans le monde, ki se sèl moun sa se Adan, ebyen se konsa lanmò li menm li vini, li vini pou tout moun. Parce que tous ont péché. Nou tout nou peche. Todos pecaram. Pa gen yon moun ki pa peche. Tout moun peche. Tout moun peche. Ann nou kontinye. Nan Romanos 5, versículo 17, diz: Se pela ofensa de um e por meio de um só reinou a morte, si poutèt ofans de youn, poutèt yon peche, ebyen, pa mwayen de youn sèlman, lanmò li menm li renye. Pa bliye, le salaire du péché, c'est la mort. Muito mais os que recebem a abundância da graça e o dom da justiça. Ebyen, a pli fòt rezon pou moun ki resevwa abondans gras la e lajistis, reinarão a vida por meio de um só. Ebyen, ya va renye dans la vie par le moyen de yon sèl, à savoir Jésus-Christ. À savoir Jésus-Christ. Ou konprann? Adan peche, poutèt Adan, le péché envahit le monde, lanmò anvayi. Ebyen, pou lajistis de yon sèl, ki se Jezi Kris, la grâce surabonde. Là où péché abonde, la grâce surabonde. Ebyen, poutèt Jezi Kri, nou tout ki la, nou gen posibilite pou nou sove. Poutèt kiyès? Poutèt Jezi, se Jezi Kri. Pa poutèt frè Junior non, se pa poutèt pè a non, se pa poutèt pastè a non, poutèt Jezi, Jezi Kri, par le moyen de Jesus Cristo, par le moyen de Jésus-Christ, notre Sauveur, nou gen posibilite pou nou sove. Ki plan ke Bondye li menm li etabli pou èt imen an kapab sove de la mort éternelle? Ki plano Deus estabeleceu para salvar o ser humano da morte eterna? João 3, versículo 16. Nou konnen se yon tèks ou konnen. Pandan m ap resite l an fransè, mwen m ap di l an pòtigè. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo o que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Ebyen, Bondye tèlman renmen mond lan, li bay sèl pitit gason l lan pou kapab mouri, pou kapab sove nou menm ansanm avè l. Para que todo o que nele crê não pereça. Pou kèlkeswa moun ki kwè nan li an pa pèdi, mas tenha a vida eterna. Men l kapab genyen lavi etènèl. Èske w kwè Jezi ki te mouri sou lakwa kapab ba w lavi etènèl? Diga, eu creio. Di mwen kwè. Si w kwè, ou pran pozisyon pou Jezikri, m si e sèten ke li kapab sove w. Paske se li nan Pyè 2 vèsè 24, carregando ele mesmo em seu corpo sobre o madeiro os nossos pecados. Li te pran tout peche nou yo, li mete l nan kò li. Li te, os nossos pecados, para que nós, mortos para os pecados, vivamos para a justiça, por suas chagas fostes sarados. Jezi te vin pran peche nou yo, li mete yo sou do li. E pou você, se poutèt ou, li te pandye sou yon kwa. Kouwòn pikan nan tèt li, yo pèse bò kòt li, yo kloure l, yo touye l. Se te pou mwen menm ansanm avè w. Efezyen 2 vèsè 8, 9 di, Porque pela graça sois salvos. Se pa penitans, se pa sèt sakreman, se par la grâce de Dieu, mediante a fé, par le moyen de la foi. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Se sa k fè nou sove. Yo pa vini de nou. Se le don de Dieu. Se par la grâce de Dieu nous soyons sauvés. Não de obras, para que ninguém se glorie. Sèl moun ki dwe glorifye, se le nom de Jésus. Paske se Jezi ki te mouri sou lakwa pou l te kapab sove nou. Como o ser humano pode alcançar a salvação? Kijan èt imen kapab jwenn sove nou? Atos 16, versículo 31, 1 João 5, versículo 11 e 12. Atos. Responderam-lhe: Crê no Senhor Jesus e serás salvo, tu e tua casa. M pral kanpe la. Sèl bagay ki ka sove w, ou ka sove pa kisa? Par la foi. Ou ka sove pa lafwa. Men pou sove pa lafwa, ou dwe kwè nan Senyè Jezi. Ou dwe reponn a apèl li. E si w reponn avèk apèl li, ou kapab sove. Crois au Seigneur Jésus, toi et ta famille, tu seras sauvé. M gen yon kesyon pou ou. Èske w ta renmen sove maten oubyen aswè a? Konbyen moun ki ta renmen sove? Konbyen moun ki ta renmen sove? Ou ta renmen sove? Ou si e sèten ou ta renmen sove? Ebyen m pral pase mizik sa pou ou. Si w ta renmen sove, ou pral chante mizik sa, oubyen mimire mizik sa. Mizik sa, sur le chemin de la douleur, le chemin de Golgotha. Se akoz sa mwen menm ansanm avè w, nou gen pou Se gras Bondye. Se lanmou. Cantemos-le. Donnez ce Pourquoi Quant à sauver, Sur le sauver, chemin de Golgotha, sauver. Les soldats essaient de frayer une voie, mais la foule se presse pour voir celui qui mourra sur la croix. Il doit subir les insultes, les souffrances de son temps. Une couronne d'épines sur son front. Il affronte à chaque pas la haine de ceux qui veulent sa mort. Sur le chemin de la douleur, le chemin de Golgotha, comme un agneau, Jésus le Messie est là, car il a choisi d'y marcher par amour pour toi et moi. Sur le chemin de la douleur jusqu'au bout, jusqu'à la croix. Sur le chemin de la douleur, le chemin de Golgotha, les soldats essaient de frayer une voie, mais la foule se presse pour voir celui qui mourra sur la croix. Sur le chemin de la douleur, le chemin de Golgotha, comme un agneau, Jésus le Messie est là, car il a choisi d'y marcher par amour pour toi et moi. Sur le chemin de la douleur jusqu'au bout, jusqu'à la croix. C'est son sang qui purifie et qui nous donne la vie. Sur le chemin de la douleur jusqu'au bout, jusqu'à la croix. Sur le chemin de la douleur jusqu'au bout, jusqu'à la croix. Ou konprann frè m? Ou konprann sè m? Èske ou konprann sakrifis Kris la? Ou wè ki valè soufrans li pran pou mwen ansanm avè w? Poutèt kisa? Paske nou te dezobeyi a la vwa de Dye. M ta vle priye pou ou. An nou priye ansanm. Éternel notre Dieu, notre Père, nou beni non w, nou egzalte non w, mèsi pou pawòl ou, mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou w, mèsi pou Jezi mouri sou lakwa pou nou. Padone peche nou, Senyè. Enskri non nou nan liv de vi w la. Li make sove pou le tan, pou letènite bò kote non w, Senyè. Si nou priye w, nou pa priye w paske nou bon e diy, men nou priye w nan non Jezi, lui vivant régnant au siècle des siècles. Mèsi zanmi m pou patisipasyon w, pou prezans ou, paske ou te chwazi asiste videyo sa jiska lafen. Ke Bondye kapab beni w. Pa bliye enskri nan kanal la, aktive ti klòch la pou ke w kapab toujou resevwa lòt postaj, lòt aktivite ke nou ap fè sou kanal sa. Sa se yon kanal ki pral yon kanal de benediksyon pou mwen menm ansanm avèk ou, pou pitit ou, nan moman ke nou gen pou nou viv sou tè a. Mèsi bokou, ke Bondye beni w. A la pwochèn.